Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a ankò m retounen. Olanda retounen nan kay la avèk yon lòt ti videyo. Videyo jodi a li pa lòt bagay. Sa se yon ti joumou italyen. Men ni, nou wè li byen. M pral prepare ti joumou italyen sa a avèk vyann moulen, vyann bèf. Sa se tout ti bagay m pral met ladan l, lwil. Sa se yon sòs li ye li menm ki tou prepare. Epi sa se ti poud origan mwen ki ladan l. Sa se ti poud pèsi sèch mwen ki ladan l. Epi sa se yon ti grenn magi m pral ajoute yon bout ladan l. Epi ti piman dous mwen, m gen 2 kalite piman. Li pa fòseman fòk ou gen 2 kalite piman, sa se ti bout sitwon mwen, epi sa se ti zonyon mwen. Ret branche, nou pral wè kòman sa ye. Epi men vyann nan li menm, sa se vyann moulen an. M pral prepare ti joumou italyen an. E m te gentan lave vyann nan, paske vyann nan li menm depi l konsève, li te nan glas, ou mete l deglase, ou sipoze lave l, m pa fin tèlman fè yo konfyans konsa, al kuit yo san lave. Ret branche. Epi sa se chodyè a li menm, m pral prepare vyann nan ladan, m pral ajoute yon vye vye ti gout lwil, paske vyann sa li menm, li tou gen anpil grès ladan l, l ap fè lwil pou kont li tou. Kounye a la sa m pral fè, m pral ajoute vyann nan ladan li. M bliye montre nou tou, m pral met yon ti epis blende ladan. Epi sa se ti epis la, ti epis blende, m mete ladan. M brase li. Men li, kounye a m pral ajoute yon vye ti poud origan ladan. Tou piti. Apre sa, m ap ajoute yon ti poud pèsi sèch ladan. Apre sa, m ap ajoute yon ti bout magi. Si w manje magi, ou menm ou ka mete plis. Mwen m mete yon ti bout. Epi tou, si w manje piman, ou ka ajoute ti piman ladan. Mwen menm, m p ap mete piman ladan. Ok, men vyann nan nan chodyè a. Kounye a la, m pral ajoute yon ti bout sitwon ladan li. Epi ti poud sa, se yon poud fwomaj li ye li menm. Se li menm m pral ajoute sou tèt joumou an, lè m fin prepare l, ret branche. Epi tou m gen pou m ajoute ti kras nan vyann nan tou. Ret branche pou n wè ki lè e kòman m ap ajoute l. Kounye a la, m pral mete vyann nan sou dife, m pral mete l pou l prepare. Apre sa, m ap vin montre nou kòman m pral prepare joumou an. Kounye a la, men joumou an, m pral lave l, m pral retire pwent tèt la epi pwent bouda a. M ap fann li de bò. Apre sa, m ap mete l bouyi avèk yon ti sèl tou piti. Men joumou an ki fin lave la, kounye a m pral koupe l, m pral mete l nan sou chodyè, m pral fann li de bò. Ann ret branche pou nou wè kòman sa ye. Kounye a la, men joumou an ki nan chodyè a, kisa m pral fè? M pral mete yon vye ti sèl, m pral mete dlo bouyi sou li pou l ka bouyi byen rapid. Lè w ap fè l, pa kite l bouyi twò, jis pou joumou an kuit, kuit, lage, jis pou l kraze. Ret branche. Li deja gen sèl la ladan l, kounye a la m pral ajoute dlo. Kounye a la, sa se vyann nan m ap prepare a ki kòmanse bouyi sou dife a la. Men ni. Kounye a la, m pral prepare zonyon epi m pral prepare piman dous pou m mete ladan li. Kounya la, sa se zonyon mwen, piman dous mwen, m fin lave yo, m fin netwaye yo. M pral rache yo, epi diran vyann nan ap fè ti bouyi a. Apre sa pou m ka mete yo ladan. Ok, sa se zonyon an li menm. Fin rache la avèk tout piman dous la. Kounya la, m pral ajoute li nan vyann lan. te deja prepare sou dife a. Kounye a la, men vyann nan li menm ki sou dife a. Sa m pral fè, m pral ajoute yon vye ti dlo cho, yon ti dlo bouyi ladan, paske m pa vle pou l twò, twò sèk. Ou wè li. M ajoute ti dlo tou bouyi ladan. Men l ap bouyi la. Epi poud sa li menm, li se yon poud piman dous, piman mi. Pral ajoute yon ti kras ladan l la. Kounya la vyann nan byen santi bon. Ap prepare la, kounya la m pral ajoute zonyon mwen, piman dous mwen ladan. Yon zonyon avèk piman dous la nou pran ladan l la. Pral brase li. Aprè sa pou fè yon ti kite l kwit sou dife a. Men vyann nan la k ap bouyi sou dife a. Vrèman santi bon, vrèman gou. M ap kite l enjoy li. Epi jou an li menm ap bouyi tou. Kounya la m sot goute l, m wè l manke yon ti sèl tou piti, m pral ajoute yon vye ti sèl ladan l. Kounya la men vyann lan ki fin prepare, mwen gentan desann dife anba li. E mwen rete yon lòt bagay pou m ajoute ladan l, ki se anndan joumou an. M ap tann joumou an fin kwit, m ap pran anndan, m ap mete l ladan l, m ap mete l fè yon ti bouyi ankò. Ann rete branche! Kounya la, men joumou nan jan m te bezwen l lan. Sa vle di m pa kite l kwit kwit pou l lage. Aprè sa, lè m mete l nan fou a, pou l ka byen nòmal. Kounya la, ann ret branche sa m pral fè. Kounya la, sa se anndan joumou an, ti anndan l byen woule, byen wowòt. Kounya la, m fin retire l anndan l, m pral mete l nan vyann m t ap prepare a. Ok, men ni, kounya la, m pral ajoute yon ti sòs nan sòs mwen te montre nou an. Mwen ajoute l ladan l. Ok. Diran vyann nan li menm l ap prepare toujou la, paske m fèk ajoute anndan joumou an ladan l. Kounya m pral prepare plato pou m mete l. Mwen pase yon ti lwil nan bouda plato a. M pral met tout joumou an chita ladan l pou l pa kole. Men plato a, m fin pase lwil la ladan l, kounya m pral mete joumou an chita ladan l. Men, se nan espas sa la m pral mete vyann nan chita. Aprè sa, pou m mete fwomaj sou li, pou m mete l nan fou. Sa se yon dezyèm. Kounya la m fin ajoute vyann nan nan plato a. Joumou an, di, eskize, nan plato a, kounya l ap tann vyann nan, kounya m pral ajoute vyann nan anndan l konsa. Aprè sa, pou m mete l nan fou. Ok, men vyann nan kounya m pral ajoute ti bout fwomaj ladan l. Mwen fin ajoute poud fwomaj la ladan, kounya li manke yon vye ti tan pou l bon paske m pap kite l sèk pou m al ajoute l sou joumou an. Men li, li deja bon pou mwen la. Kounya la m pral ajoute l anndan joumou an Ret branche. Kounye a la, men vyann nan, mwen retire l sou dife a. M pral ajoute l nan joumou an, epi men joumou an li menm. M pral ajoute vyann nan ladan. Waw, men li, men li, men li. Men sa nou te ret ap tann lan. M fin plen joumou an vyann. Kounye a la m pral ajoute fwomaj sou li. Te ret 3 ti moso mwen ajoute l nan lòt ti plato ki tou piti. Li pa nesesè paske m ap montre tout. M pral ajoute fwomaj lan sou li. Apre sa pou m mete l nan fou. Men li kounye a m fin ajoute fwomaj la sou li, nou wè kòman li ye. Kounye a la, m rete pou m al mete l nan fou. Ret branche pou nou wè rezilta. Ok, men rezilta nou t ap tann nan. Sa se lè ou fin mete l nan fou. Epi li fin kwit, fwomaj la kwit sou li, men kòman l sòti. Byen jòn, li byen santi bon la. Ou menm ki t ap swiv ti videyo a, pa bliye kontinye abòne a chanèl la, like epi kòmante epi pataje. Al eseye fè l tou, w ap jwenn rezilta a konsa. Mèsi. Se te zanmi pa w, Olanda. N ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Tchaw!